Mesye, ane a ti frè m nan resi pase nan egzamen dezyèm nan, m ap chanje l lekòl. Poukisa? M al enskri misye nan yon lekòl la, lekòl la sanble yon lekòl biznis li ye. O o! Pa gen pou anyen nan sa. Lè m rive, direktè a mande m nan ki klas m ap mete misye. Pandan ke tout papye nan men l, m ba l tout enfòmasyon deja. O o! Direktè a kanpe sou mafya. M di direktè a, ou mèt met misye nan nenpòt klas pou mwen wi. Sa w di m la a? Direktè lekòl la kanpe l di m, si pou l met misye nan reto mwen, m ap peye enskripsyon an 10 000 dola. Misye kanpe l di m ankò, si pou l mete piti a nan filo mwen, m ap peye 20 000 dola enskripsyon. Pa gen istwa. Misye mande piti a, lè w fini lekòl, kisa w ta renmen aprann? M pa konprann. Ta sanble si misye te gen inivèsite nan lekòl li an, li t ap tou met piti a nan inivèsite m mwen. Rèd, rèd, rèd bèt la. Gen bon lekòl toujou wi timoun. Chalmas ala kote gen koze papa. Mezanmi souple al abòne avèm sou Facebook Instagram non. Non an se BS tiron X. Jan nou wèl ekri nan videyo a. Pase abòne avèm sou YouTube tou. Non an se tiron X.